Sa k ap fèt tout moun? Se Chakay Toto Evens. Bon, avril la, 9 avril la, fè 1 an depi nou sòti pwojè One Last Time. Mwen jis vle di tout moun ki sipòte nou, tout moun ki te kwè nan pwojè sa, tout ekip ki te kwè nan vizyon an. Anpil travay pou jwenn atis, pou rete atis yo pandan 1 an preparasyon, 1 an, yon pwojè 2 zan, 1 an preparasyon epi sòti 9 avril sa fè 1 an depi l sòti. E m ap gade evolisyon atis yo. Anpil nan yo la ka fè gwo bagay, majorite ladan yo ap fè gwo bagay. E gen nan yo ki te menm vle kite mizik, kounye a mwen k ap fè siksè, k ap vwayaje, k ap fè toune. Mwen fyè de sa, m jis di tout moun ki te kwè nan sa, chak grenn atis, tout 18 atis yo, mèsi pou sipò nou, mèsi paske nou te kwè nan vizyon an, nou te kwè nan Chakay Toto, nou kwè nan staff la, Madam Judith, respè pou ou, Mesye Lens, respè pou ou, Blood Beats, anpil, ki fè anpil gwo travay sou pwojè sa, respè pou ou, e tout ekip ki te kanpe dèyè nou, fanmi, madanm, pitit, ki anpil tan nan telefòn, anpil pale, anpil nan anpil vwayaj, men ki sipòte. A tout kè mwen di nou mèsi e se pa one last time, Chakay Toto la, n ap frape, nou gen plizyè atis k ap vini, nou gen toune k ap vini, nou gen pwojè entènasyonal k ap vini. So ret branche, one love, peace.